Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a, gen yon tantativ kidnapin ki ta pral arive fèt nan Dèlma 83. Ebyen, kote lapolis te arive sou men l, lapolis arive devye tantativ kidnapin sa. Gen yonn nan bandi yo ki tonbe e plizyè lòt sove. E yo arive jwenn plizyè zam anndan machin sa. Machin nan blende, e vit pafime, malgre sa, katouch travèse machin nan kanmenm. E polisye yo menm yo fè konnen ta sanble se yon kidnaping ke nèg yo yo menm yo ta pral fè, men sa pa rive fèt. Men nèg yo kontinye ap chèche nan tout zòn nan paske bandi avèk zam ki te nan machin yo, yo menm yo kouri, e gen 3 nan yo ki kouri, men ta sanble nèg yo pa gitan ale lwen, ebyen se rezon sa k fè lapolis li menm li kontinye ap fè fouy nan zòn nan pou wè si l te kapab jwenn nèg yo. Fò m di w, nèg yo yo menm, yo te do touni, pye atè avèk ti bout chòt sou yo. Men nan nèg yo, pandan nèg yo t ap kouri, gen yonn nan nèg yo ki te pran yon bal nan machin nan e mesye sa li menm li tonbe la. Towo a tonbe la, nou vrèman pa ka montre w imaj yo paske tèt misye kraze. Nou pa ka montre w imaj yo, men se konsta k ap fèt la. Se konsta k ap fèt la, medam, mesye. E vrèman tèt misye kraze, se oh, nèg yo p ap repanti. Nèg yo p ap repanti malerezman, men jan ke w ap swiv la, se domaj nou pa ka, ou konnen li p ap kale sou Facebook, sou YouTube, li p ap kale sou rezo sosyal yo nòmalman, e si m ta filme misye. Men vrèman, m kapab di w misye mouri trè lèd. Bon, nou pa ta ka espere lòt fason ke misye te ka mouri, paske nèg sa yo tèlman fè krim, nèg sa yo tèlman fè bagay ki wrong, bagay ki mal, e nòmalman nèg yo pa ta ka mouri lòt fason, medam, mesye. Ebyen nou menm, se sa k fè nou te deplase pou nou te kapab pèmèt ou gen yon ide nòmalman. Y ap kouvri misye la kounye a, en, y ap kouvri l, y ap kouvri towo a la. E ki gang ki ta fè bagay sa la? E Petyonvil, nou konnen se nèg Vitelòm yo ki dirije yon bon pati nan zòn sa, men nou konnen nòmalman bandi tèlman alèz nan peyi sa, nèg la ka soti jis Matisan, e sa e anbilans ki vin pran, leve kò misye. Sa se anbilans.